Pèp ayisyen, nou pral kriye. Ou konn bò lakay la? Tande, yon lòt bò. Gon dam ki ret bò lakay. Ou wè bò lakay la tèlman gen lougawou. Wi, wè si se pa bon bagay ki sou mwen, m pa t ap la toujou. M pa t ap la kòmsi m ap pale avè nou konsa, baz. Wi, menm granmoun, lougawou, menm granmoun. Frè, yon jou swa, menn, gon lougawou k moute sou do kay dam nan. Men lougawou a tèlman pyafe, banbile sou do kay la. Lè l wè l pa ka antre, gade yon pawòl, mesye. L fè tout mwayen posib pou l antre anndan. Kounye a, lè l antre anndan, li jwenn timoun nan, li pa ka al avè l. Genlè gen, dam nan genlè gen sèvit ti bagay li tou. Ou wè sa m di w? Tout sa l fè, li pa ka al ak timoun nan. Dam nan tounen yon fomi, mesye, anndan. Li manje timoun nan anndan. Li tounen yon fomi, li manje timoun nan anndan. Non, l ka tounen fomi ankò. Baz, lè manman timoun nan leve, papa timoun nan leve, te gen baton anndan, yo kòmanse bat lougawou sa, bat fomi, baz. Yo kòmanse tèlman bat fomi sa, baz. Fomi pran kou. Fomi pran kou. Fomi sa tèlman pran kou. Lè fomi an wè l pran twòp kou, se timoun nan anndan vant li. Yo ta pral met dife sou li, wi. Mwen nan tèt sèlman m ta bat fomi. Tande. M t ap koupe pyè. Yo ta pral met dife sou fomi sa, mesye. Dam nan, ou konnen l pa egare. Li pa vle tou boule timoun nan bagay sa yo. Ok, timoun nan ki te anndan vant fomi an. Yo bay fomi baton, bay fomi baton. Lè fomi wè sa l wè l pa ka ale, e l ap jou, ou konnen lougawou, depi l ap jou bagay. Depi jou bagay, l ap rete. Frè, fomi pa tounen yon machin anndan.